Lè l fin mouri, yo fann matla, li te plen kòb nan matla. Men l toujou nan mizè, nan grangou, bagay konsa, paske li menm, menm pandan l te malad, li te gen yon ti twou nan matla, depi w ba l yon ti kòb, li mete l nan matla. Li mouri sou lajan, pòv. Di sa w ap di a. Non, m di w ke lò n genyen yo, uranium yo, fò n eksplwate yo. Fò n eksplwate yo. Mentnan, m pa di pou moun vòlè yo, pou nèg rich sou yo. Pou yo ka sèvi nou. Men fò gen moun ki eksplwate yo, bon, alò nou pral di nou rich, epi nou rich, nou rich pye atè. Nou rich, nou grangou. Fò n eksplwate richès la. Non, n pa kab di chak moun k ap vin eksplwate l tou, e vòlè y ap vin vòlè l. E pa egare nou ye. Tout sa k anba tè e pou Leta, espas la se pou fon sant finansye. Si ta gen min anba sant la, se pou Leta l ap ye, li p ap pou moun k ap vin travay. E sant la e pou Leta li ye tou. Se sa m vle moun yo konnen. Mentnan, gon seri de nominasyon ke prezidan Martelly fè. Prezidan Privert anonse l bloke tout enstalasyon, tout bagay. Èske ou te siyen nan nominasyon sa yo? Men se nòmal pou m siyen. Sa k pase? Kouman w fè? Prezidan Martelly nonmen moun yo pandan l te prezidan. Se pa pandan l pa prezidan ankò non. Si kounye a prezidan Martelly ta voye yon arete ban m siyen, m siyen l, prizon dirèkteman. Paske lè sa a, li t ap itilize yon tit ke l pa genyen. M t ap parèt yon nèg ki delwayal pa rapò a Leta. Paske il n'est plus président. Oubyen il n'est pas président pour le moment. Men, jis 6 fevriye a minui, li te prezidan. Ou pa ka di non? Mentnan, ki pouvwa m genyen pou m di prezidan l pa ka nonmen moun, alò ke konstitisyon an di l ka nonmen moun? Menm si manda ap fini nan kèlke zè. Konstitisyon an pa di sa. Li pa di ke manda pral fini, prezidan an pa gen dwa nonmen moun. Mentnan, la lojik, lelegans. Ta ka fè misye. Wi, lelegans ta kab di, bon, m prale la, m p ap nonmen moun ankò, m pa. Wi, se li k pou te gen. Wi, lelegans. Men legalman, li gen dwa. Se la pou n pran l, wi. Mwen, m pa nonmen pèsonn depi plizyè jou. M te voye yon sikilè le 29 janvye, m mande minis yo pa fè sa. Men se pa legal, pa gen kontrent legal non pou n pa fè l. Ou konprann sa m di w? Alò se sa le chwa. Le chwa, kijan pou jongle ant la legalité et la moralité. Ou gen dwa, du pwen de vi moral, ou gon bagay ou pa fè l, men se ou k chwazi fè l, se tankou m ta di w likide afè kourant. Bon, m pa renmen mo likide a. Ou sonje m te di w m pa ka likide sa k pa pou mwen. Leta pa pou mwen, m pa ka likide l. Men sepandan, il y a pas de texte de loi, il y a pas de référence constitutionnelle sou likide afè kourant la. Genyen sèlman yon lojik. Genyen sèlman une certaine pratique. Genyen sa, le bon sens ki fè w konnen ke gen tèl kontèks, ou pa kapab nan yon koub, epi pou w ap kouri a tout boulin. Ou fè 180. Fò w pa frennen nan koub la tou non, machin nan ap chavire avè w wi. A non, fò w pa frennen. Fò w pran nèt. A non, fò w ale. Fò w ale. Men w konnen w pa ka peze akseleratè a twò fò. Ou frennen nan koub, machin nan ap chavire. Sa vle di Leta pa ka kanpe. Fò Leta mache. E sa k fè l gen moun ki toujou responsab, kèlkeswa jan w rele yo. Bon, misye te rele yo defakto. Defakto a se yon mo, l pa yon jouman. Kòman ou koabite jiska prezan avèk prezidan Privert? Byen. Bon rapò, byen, pa gen okenn. Mwen byen di byen. Byen, bon, se yon moun kòdyal, ki gen bòn edikasyon. Pa gen pwoblèm. M rete petèt de dènyè kesyon. Wi. Anpil moun panse ce qui s'est passé avec l'arrivée de Jocelerme Privert, c'est un coup de Lavalas, puisque autour de Jocelerme Privert, yo wè anpil Lavalasyen et surtout la femme symbole, Madame Mildred Aristide, paske prezidan Aristide depeche madanm ni al soutni, al nan enstalasyon Jocelerme Privert. Èske quelque part gen enkyetid le fait que tout Lavalas sa yo ranplase otomatikman Tèt Kale nan palè? Menm si se pa an tèm de djòb, men yo envesti espas la, èske sa vle di se yon retour de Lavalas aprè sa moun yo rele échec de Tèt Kale? Bon, se fenomèn sentiwon an. Pase isi, pase lòt bò, n ap kontre. Yon lè l te Lavalas, li vin yon lè Tèt Kale, yon lè l ap Lavalas ankò. Paske se sa, il faut la coexistence pacifique des forces. Quel est le problème que Lavalas, atravè Privè, nan pouvwa a? Il y a aucun problème. On sèl bagay, il y a pas d'exclusivité. En termes de pouvoir. Pèsonn moun pa kab di sa se pou mwen, m pran l, m pran l nèt epi lòt moun pa ladan l. Si yon moun te panse sa. Koabitasyon. Koabitasyon. La cohabitation. Men Lavalas te toujou nan peyi a, l al nan eleksyon, li gen kandida laprezidans, li gen moun ki eli nan palman. Lavalas fè pati. E l te gen moun li nan pouvwa Tèt Kale. Wi, Lavalas fè pati de la scène politique nationale. Ou pa ka mete l deyò tou, non. Menm jan ou pa ka mete Tèt Kale deyò tou, non. Paske jodi a fò fè la diferans ant la pèsòn de Michel Martelly e yon pati l kreye ki rele Tèt Kale e ki menm genyen yon majorite relativ nan paleman an. Li pa gen tout paleman an non. Li gen yon majorite relativ a la Chambre des députés, li gen moun nan Sena. Li la tou. Li la tou e l vo sa l vo, ou oblije konte avèk li. Si jodi a w al fè yon politik, ou di w mete Tèt Kale deyò nèt, ou nan pwoblèm. Y ap reziste. Lè sa w ap wè se yon pil. Se pou tan w ap fè ou yon panye sou tèt ou k lou, tan w ap chache moun pou ap pouse panye a. Anplis panye a lou sou tèt ou, fò w pote l, ou chache kont a moun pou yo pouse l jete. Ou nan pwoblèm. Pito w di monchè vin ede m pote panye a. Sa vle di ou pwone la konsansis ak konpwomi. Konsansis, kowabitasyon, sitou nan sa n ye la, pwoblèm sechrès, pwoblèm zika, pwoblèm grangou, pwoblèm djòb. Moun k ap fè politik yo pa k ap goumen tout antre nou. Nou gen diferans, nou gen divèjans, men se pou n transande yo, pou n sèvi kòz pèp ayisyen. Kòman w konprann alyans OPL Tèt Kale a? Ann itilize gardien vèb la. Èske se yon bon bagay pou la demokrasi? Ou ta ka mande kòman w konprann ke Tèt Kale bay nonm kòm premye minis tou. M p ap di sa. M p ap poze kesyon. Se la dinamik politik. La dinamik politik. Il n'y a pas d'ennemi éternel ni d'allié éternel. Se sikonstans yo ki eksplike tèl alyans fèt nan tèl moman. E sa pa vle di gen opòtinism non. Sa kapab vle di gen vivasite, paske reyal politik jodi a, tout sa k konsène paleman, ou pa ka vle fè l san w pa teni kont de Tèt Kale. Li gen yon majorite relativ o nivo di paleman, li genyen, li kontwole le quart du parlement a li menm sèl, le quart de la chambre des députés a li menm sèl. Alò, ou pral mete yon ka chanm nan anfas ou epi ou bezwen prezidan pwovizwa, se yo k pou vote pou ou, ou bezwen premye minis. Ou pap pase. Ou pa reyalis. Alò, an se sans, Tèt Kale, menm si prezidan Martelly pa la, men jodi a, li se yon fòs politik tou nan peyi a. Alò, Evans Paul, m kontan w fè deplasman, men m gen de twa kesyon eklè rapidman. Depi kilè w pa la avèk Jean Bertrand Aristide? Trè lontan, malerezman. Sa gen lontan, sa gen yon bon ti tan. Men, il y a pas d'hostilité. Nou pale pa pèsòn entèpoze. Sikonstans yo pa pèmèt nou pale, men y a pas d'hostilité. E lè m rive kòm premye minis, tout dosye k te genyen afè voye manda, bagay konsa, fèmen sa. Ou fèmen sa. A di papa nonm la. On moun prezidan, ansyen prezidan li ye, fò l dòmi jan l vle, l sikile jan l vle. E m byen kontan pandan m premye minis la, non sèlman Lavalas al nan eleksyon nòmalman, prezidan Aristide pran lari fè kanpay nòmalman. E se sa m vle, ke tout aktè, kèlkeswa pozisyon yo, kèlkeswa kontansye k te gen antre nou, savann nan pou nou tout. Gon lè k te rive, Tèt Kale pè anpil. On lè k rive. M siprann anpil nan yo k ap fè konvèsasyon, yo di a fò n bare nèg Evans Paul la paske misye pral pran pouvwa sou nou. Erè. Erè. Paske m pa t ap pran l pou kont mwen. Yo t ap ladan l tou. Sa vle di ou pèdi. Pouvwa pa pou mwen. Bagay m pa, ou konnen m pa janm itilize tèz pran pouvwa. Ou pa ka pran sa k pa pou ou. Ou kapab rive pou w sèvi, le pouvoir est pour servir et pour servir tout le monde. Di pèp la yon bagay non la jodi a. Sa pou m di pèp la, KP, kontinye avèk menm eta despri douvèti pou l sèvi kòz peyi a, kòz pèp la. E m di definisyon KP a se kòz pèp la. Nou pa nan polemik, nou pa nan okenn animozite, nou pa tou nan yon sitiyasyon dobsesyon, fò n la, fò n la toujou, fò n la kanmenm, fò n la nan tout kondisyon. Men n ap veye pou ke tout sa k ap fèt, fèt jan pou l fèt, jan sa di nan Sport Scoop la. E se scoop la. Merci beaucoup, Premye Minis, sur ces entrefaites. Nou menm nou di, si KP se kòz pèp la, nan tranzisyon an, se kòz pèp la n ap debat e se nan kòz pèp la n ap pale. E toutan ke n egziste, fò n travay pou yo kapab respekte kòz pèp la. Paske kòz pèp la, se kòz demokrasi a. Mèsi anpil, Premye Minis. Ça a été un plaisir. Mèsi anpil pou envitasyon. À bientôt. relative à la Chambre des députés, li gen moun nan Sena. Li la tou. Li la tou, e l vo sa l vo, ou oblije konte avèk li. Si jodi a w al fè yon politik, ou di w mete tèt kale deyò nèt, ou nan pwoblèm. Y ap reziste. Lè sa w ap wè se anpil. Se pou tan w ap fè w al, ou yon panye sou tèt ou k lou, tan w ap chache moun pou ap pouse panye a. Anplis panye a lou sou tèt ou, fò w pote l, ou chache kont a moun pou yo pouse l jete. Ou nan pwoblèm. Pito w di monchè vin ede m pote panye a. Sa vle di ou pwone la konsansis ak konpwomi. Konsansis, kowabitasyon, sitou nan sa n ye la, pwoblèm sechrès, pwoblèm zika, pwoblèm grangou, pwoblèm djòb. Moun k ap fè politik yo pa k ap goumen tout antre nou. Nou gen diferans, nou gen divèjans, men se pou n transande yo, pou n sèvi kòz pèp ayisyen. Kòman w konprann alyans OPL Tèt Kale a? Ann itilize gardien vèb la. Èske se yon bon bagay pou la demokrasi? Ou ta ka mande kòman w konprann ke Tèt Kale bay nonm kòm premye minis tou. M p ap di sa. M p ap poze kesyon. C'est la dynamique politique. La dynamique politique. Il n'y a pas d'ennemi éternel ni d'allié éternel. Se sikonstans yo ki eksplike tèl alyans fèt nan tèl moman. E sa pa vle di gen opòtinism non. Sa kapab vle di gen vivasite, paske reyalpolitik jodi a, tout sa k konsène paleman, ou pa ka vle fè l san w pa teni kont de Tèt Kale. Li gen yon majorite relativ o nivo di paleman, li genyen, li kontwole le quart du parlement a li menm sèl, le quart de la chambre des députés a li menm sèl. Alò, ou pral mete yon ka chanm nan anfas ou epi ou bezwen prezidan pwovizwa, se yo k pou vote pou ou, ou bezwen premye minis. Ou p ap pase. Ou pa reyalis. Menm si manda ap fini nan kèlke zè. Konstitisyon an pa di sa. Li pa di ke manda pral fini, prezidan an pa gen dwa nonmen moun. Mentnan, la lojik, lelegans. Ta ka fè misye. Wi, lelegans ta kab di, bon, m prale la, m p ap nonmen moun ankò, m pa. Wi, se li k pou te gen. Wi, lelegans. Men legalman, li gen dwa. Se la pou n pran l, wi. Mwen, m pa nonmen pèsonn depi plizyè jou. M te voye yon sikilè le 29 janvye, m mande minis yo pa fè sa. Men se pa legal, pa gen kontrent legal non pou n pa fè l. Ou konprann sa m di w? Alò se sa le chwa. Le chwa, kijan pou jongle ant la legalité et la moralité. Ou gen dwa, du pwen de vi moral, ou gon bagay ou pa fè l, men se ou k chwazi fè l, se tankou m ta di w likide afè kourant. Bon, m pa renmen mo likide a. Ou sonje m te di w m pa ka likide sa k pa pou mwen. Leta pa pou mwen, m pa ka likide l. Men sepandan, il y a pas de texte de loi, il y a pas de référence constitutionnelle sou likide afè kourant la. Genyen sèlman yon lojik. Genyen sèlman une certaine pratique. Genyen sa, le bon sens ki fè w konnen ke gen tèl kontèks, ou pa kapab nan yon koub, epi pou w ap kouri a tout boulin. Ou fè 180. Fò w pa frennen nan koub la tou non, machin nan ap chavire avè w wi. A non, fò w pa frennen. Fò w pran nèt. A non, fò w ale. Fò w ale. Men w konnen w pa ka peze akseleratè a twò fò. Ou frennen nan koub, machin nan ap chavire. Sa vle di Leta pa ka kanpe. Fò Leta mache. E sa k fè l gen moun ki toujou responsab, kèlkeswa jan w rele yo. Bon, misye te rele yo defakto. Defakto a se yon mo, l pa yon jouman. Kòman ou koabite jiska prezan avèk prezidan Privert? Byen. Bon rapò, byen, pa gen okenn. Mwen byen di byen. Byen, bon, se yon moun. Alò, an se sans, Tèt Kale, menm si prezidan Martelly pa la, men jodi a, li se yon fòs politik tou nan peyi a. Alò, Evans Paul, kontan w fè deplasman, men m gen de twa kesyon eklè rapidman. Depi kilè w pale avèk Jean Bertrand Aristide? Trè lontan, malerezman. Sa gen lontan, sa gen yon bon ti tan. Men, il y a pas d'hostilité. Nou pale pa pèsòn entèpoze. Sikonstans yo pa pèmèt nou pale, men il y a pas d'hostilité. E lè m rive kòm premye minis, tout dosye k te genyen afè voye manda, bagay konsa, m fèmen sa. Ou fèmen sa? A m di papa nan m la. On moun prezidan, ansyen prezidan l ye, fò l dòmi jan l vle, l sikile jan l vle. E m byen kontan pandan m premye minis la, non sèlman Lavalas al nan eleksyon nòmalman, Prezidan Aristide pran lari fè kanpay nòmalman. E se sa m vle, ke tout aktè, kèlkeswa pozisyon yo, kèlkeswa kontansye k te gen antre nou, savann nan pou nou tout. Gon lè k te rive, Tèt Kale pè anpil. Gon lè k rive. M siprann anpil nan yo k ap fè konvèsasyon, yo di a fò n bare nèg Evans Paul la paske misye pral pran pouvwa sou nou. Erè. Erè. Paske m pa t ap pran l pou kont mwen. Yo t ap ladan l tou. Sa vle di ou pèdi. Pouvwa pa pou mwen. Bagay ou konnen m pa janm itilize tèz pran pouvwa. Ou pa ka pran sa k pa pou ou. Ou kapab rive pou sèvi, le pouvoir est pour servir et pour servir tout le monde. Di pèp la yon bagay non la jodi a. Sa pou m di pèp la, KP, kontinye avèk menm eta despri douvèti pou l sèvi, kòdyal, ki gen bòn edikasyon, pa gen pwoblèm. M rete petèt de dènyè kesyon. Anpil moun panse ce qui s'est passé avec l'arrivée de Jocelerme Privert, c'est un coup de Lavalas, puisque autour de Jocelerme Privert, yo wè anpil Lavalasyen et surtout la femme symbole, Madame Mildred Aristide, paske prezidan Aristide depeche madanm ni al soutni, al nan enstalasyon Jocelerme Privert. Èske quelque part gen enkyetid le fait que tout Lavalas sa yo ranplase otomatikman Tèt Kale nan palè? Menm si se pa an tèm de djòb, men yo envesti espas la, èske sa vle di se yon retour de Lavalas aprè sa moun yo rele échec de Tèt Kale? Bon, se fenomèn sentiwon an. Pase isit, pase lòt bò, n ap kontre. On lè l te Lavalas, li vin on lè Tèt Kale, on lè l ap Lavalas ankò. Paske se sa, il faut la coexistence pacifique des forces. Quel est le problème que Lavalas, à travers Privert nan pouvwa a? Il y a aucun problème. On sèl bagay, il y a pas d'exclusivité. En termes de pouvoir. Pèsonn moun pa kab di sa se pou mwen, m pran l, m pran l nèt epi lòt moun pa ladan l. Si yon moun te panse sa. Koabitasyon. Koabitasyon. La cohabitation. Men Lavalas te toujou nan peyi a, l al nan eleksyon, li gen kandida laprezidans, li gen moun ki eli nan paleman. Lavalas fè pati. E l te gen moun li nan pouvwa Tèt Kale. Wi, Lavalas fè pati de la scène politique nationale. Ou pa ka mete l deyò tou, non. Menm jan ou pa ka mete Tèt Kale deyò tou, non. Paske jodi a fò fè la diferans ant la personne de Michel Martelly e yon pati l kreye ki rele Tèt Kale e ki menm genyen yon majorite relativ nan paleman an. Li pa gen tout paleman an, non. Li gen yon majorite. Lè l fin mouri, yo fann matla, li te plen kòb nan matla. Men l toujou nan mizè, nan grangou, bagay konsa, paske li menm, menm pandan l te malad, li te gen yon ti twou nan matla, depi w ba l yon ti kòb, li mete l nan matla. Li mouri sou lajan, pòv. Di sa w ap di a. Non, m di w ke lò n genyen yo, uranium yo, fò n eksplwate yo. Fò n eksplwate yo. Pou yo ka. Mentnan, m pa di pou moun vòlè yo, pou nèg rich sou yo. Pou yo ka sèvi nou. Men fò gen moun ki eksplwate yo. Bon, alò nou pral di nou rich, epi nou rich, nou rich pye atè. Nou rich, nou grangou. Fò n eksplwate richès la. Non, e n pa kab di chak moun k ap vin eksplwate l tou, e vòlè y ap vin vòlè l. E pa egare nou ye. Tout sa k anba tè e pou Leta, espas la se pou fè yon sant finansye. Si ta gen min anba sant la, se pou Leta l ap ye, li p ap pou moun k ap vin travay. E sant la e pou Leta li ye tou. Se sa m vle moun yo konnen. Trè byen. Mentnan, gon seri de nominasyon ke prezidan Martelly fè. Prezidan Privert anonse l bloke tout enstalasyon, tout bagay. Èske ou te siyen nan nominasyon sa yo? Men se nòmal pou m siyen. Sa k pase? Kouman w fè? Prezidan Martelly nonmen moun yo pandan l te prezidan. Se pa pandan l pa prezidan ankò non. Si kounye a prezidan Martelly ta voye yon arete ban m siyen, m siyen l. Prizon dirèkteman. Paske lè sa a, li t ap itilize yon tit ke l pa genyen. M t ap parèt yon nèg ki delwayal pa rapò a Leta. Paske il n'est plus président, oubyen il n'est pas président pour le moment. Men, jis 6 fevriye a minui, li te prezidan. Ou pa ka di non? Bon. Mentnan, ki pouvwa m genyen pou m di prezidan l pa ka nonmen moun, alò ke konstitisyon an di l ka nonmen moun?